Bonjou, bonswa. Depan de lè w ap tande videyo a. M pa konn a ki lè w ap gade videyo a. Aprè midi a, se Ashley ki ansanm avèk ou. Sa fè de tan, de jou, nou pa pale. Nou te gen yon sijè nou te konn abitye trete sou la lwa de Dye, men nou te vin rive, nou te vin kanpe ansanm avèk ni sijè yo e ni abòne a tou. E nou retounen ankò pou yon nouvèl videyo sa ankò. E nou te kontinye ansanm avèk sijè nou. Nou te kanpe nan epizòd 4 sou sijè a. E jodi a, nou vin retounen pale ansanm avèk ou kote nou pral retounen avèk nimewo 5 lan, epizòd 5 lan. Nou pral kontinye avèk sijè a. E se sa k fè m pase pou m kapab tou pwofite di nou sa pou nou retounen ankò. Men rezon ki fè nou te kanpe, se parapò nou te gen yon ti pwoblèm teknik. E se sa k fè nou te fon ti kanpe. Men kounye a la, pwoblèm teknik lan, li rezoud pou le moman la, e n ap retounen ankò. E m ap tou pwofite di w, pa bliye, menm jan w te konn fè pou nou an, ou te konn pran videyo nou yo, ou te konn pataje l avèk zanmi w, ou te konn di zanmi w abòne epi voye l bay yon lòt zanmi. E n ap tou pwofite di w pou kontinye fè sa pou nou. E n ap tou pwofite di w, e pou toujou kontinye voye kritik ou yo ban nou. Lòske w ban nou kritik ou yo, e li bon pou nou, li ede nou pou nou kapab chanje e pou nou kapab fè plis efò. E m ap di w, pa bliye abòne e pataje videyo avèk zanmi w. Ke Bondye li menm, li kapab beni w, e Bondye tou li menm, li kapab pran pa de sa. Mèsi. Nou pral lage lòt videyo epizòd 5 lan a toutalè konsa. Dakò. Tchao.